Vin gade kay sa ki nan Douglasville. Li genyen 4 chanm a kouche, 4 full twalèt e l gen yon basement ki fini. Pandan jou sa yo, mwen gen anpil moun ki gen anpil konfizyon nan pri kay avèk sa yo ka peye. Mezanmi, menm si w te di bank lan ou gen lajan anba kabann, ou gen lajan kach, ou abite ak pakèt lòt moun ki pral ba w lajan pou peye l, yo pa care. Yo genyen guidelines, yo genyen règleman pou yo swiv lè y ap apwouve w pou loan nan. Sa ke w ka pwouve yo ke ou menm ou fè a, se li menm ke y ap konte. An nou di ou fè 22 dola pa è. Ou pa ka vini pou di w ap gade yon kay 500 mil. Ki jan ou pral peye 500 mil lan? Bank lan bezwen konnen ki kote lajan ap soti, ki jan ou pral peye dèt la lè l ba ou l. Pou ou menm, ou di, oh, m gen 5 chanm, m gen youn nan basement, m pral lwe anba a pou 1200, 1400. M ap fè lajan pou m peye l. Kwè m si w vle, nou kwè ke w ap gen lajan pou peye l vre. Men bank lan sèlman ap konte sa ke yo ka pwouve. Yon fason sa ta ka posib, se si ou t ap mete anpil kòb down. Yon moun ki fè 22 dola pa è, si w ap mete minimòm yo mande a, ou sèlman ap kalifye pou yon kay petèt ki nan yon 250, 260 yo. E sa ap depan de pwofil kredi w. Mezanmi, fòk nou viv nan reyalite. Piga nou dezapwente. Si se kay 250 lan w ka pran kounye a, pran l. Epi travay sou yon plan pou kapab gen kay 500 mil lan. Si se sa w vle, li kapab vini yon reyalite. Vin gade kay sa ki nan Douglasville. Li genyen 4 chanm a kouche, 4 full twalèt e l gen yon basement ki fini. Pandan jou sa yo, mwen gen anpil moun ki gen anpil konfizyon nan pri kay avèk sa yo ka peye. Mezanmi, menm si w te di bank lan ou gen lajan anba kabann, ou gen lajan kach, ou abite ak pakèt lòt moun ki pral ba w lajan pou peye l, yo pa care. Yo genyen guidelines, yo genyen règleman pou yo swiv lè y ap apwouve w pou loan nan. Sa ke w ka pwouve yo ke ou menm ou fè a, se li menm ke y ap konte. An nou di ou fè 22 dola pa è. Ou pa ka vini pou di w ap gade yon kay 500 mil. Ki jan ou pral peye 500 mil lan? Bank lan bezwen konnen ki kote lajan ap soti, ki jan ou pral peye dèt la lè l ba ou l. Pou ou menm, ou di, oh, m gen 5 chanm, m gen youn nan basement, m pral lwe anba a pou 1200, 1400. M ap fè lajan pou m peye l. Kwè m si w vle, nou kwè ke w ap gen lajan pou peye l vre. Men bank lan sèlman ap konte sa ke yo ka pwouve. Yon fason sa ta ka posib, se si ou t ap mete anpil kòb down. Yon moun ki fè 22 dola pa è, si w ap mete minimòm yo mande a, ou sèlman ap kalifye pou yon kay petèt ki nan yon 250, 260 yo. E sa ap depan de pwofil kredi w. Mezanmi.